a todos mis amigos que me están mirando sobre esta video. Y ahora vamos a hablar o vamos a ver algunas expresiones muy importantes. Expresiones que necesitan en sus conversaciones cada día más. Ya, jodi a nou pral wè kèk ekspresyon trè enteresan, ekspresyon nou itilize nan konvèsasyon nou avèk lòt moun chak jou. E yo trè enpòtan pou nou konnen yo. W pa ta renmen konnen kijan yo di woulib an espanyòl? Hein? Kijan yo di soumoun? Hein? Lè yon moun soumoun, frekan, ou pa ta renmen konn kòman yo di tèm sa yo? Ou pa ta renmen konn kijan yo di anmwey? M panse w ta renmen konnen wi. Ebyen, se yon videyo dès le commencement jusqu'à la fin k ap enterese w pou w gade l. Dakò? Ann ale. Premye mo an di malelve. Malelve. Isit ann Ayiti, li pa deranje yon paran lè yon lòt moun kanpe devan l pou l di l pitit li malelve. Por lo tanto, allá en República Dominicana, es algo malo cuando dice eso a un niño dominicano. Nou di se yon bagay ki mal lè w di sa avèk yon pitit dominiken. Sa vle di ou vekse dominiken, ou vekse paran. Poutan, Ayisyen pa wè l mal. Hein? Men lè moun nan di w pitit ou malelve, se ou l derespekte. Sa vle di se ou menm ki pa gen ase de bagaj pozitif pou timoun nan kapab vin yon moun de byen nan sosyete an. Wè, ou kite l fè sa l vle, li di sa l vle, ni sou granmoun, ni sou jèn ki nan menm tranch daj avè l. Li leve men l sou nenpòt moun. A men yon timoun konsa, li mal elve. Ebyen, dominiken an, si w di sa devan l, menm si timoun li an, li pi mal ke sa lontan, men depi w di sa devan paran, paran dominiken an, ou ensilte l, ou derespekte l. Si se yon ti gason, w di malcriado, malcriado, si se yon ti gason. Di, ah, es un niño malcriado. No me gusta más hablar con él. M pa vle pale avè l ditou. Es un niño malcriado. Si se yon ti fi, w di, es una niña malcriada. O es una chica malcriada. Se yon jèn malelve, se yon demwazèl malelve. Li radi. Dezyèm pwen an se bitò. Bitò. Dezyèm pwen an se bitò. Kilè yon moun bitò? Yon moun ki bitò, se yon moun yo di ki gen gwo san. Se yon moun nenpòt ti bagay, li prèske pete bo w. Moun ki bitò ou pa ka fè blag avè l. Pandan l ap pran plèzi sou do w wi, kou l fè yon erè, ou vini pou ba l yon ti plèzi sou do l. Ebyen, li pwobab pou l goumen avè w. E si l pa goumen avè w, li ka di w vye mo deplase, sètadi pou l deranje w. Wè? E sa ka rive li ènmi avè w tou. Moun bitò, yo di moun sa yo gen gwo san. Kijan yo di sa? Premye ou kapab di boulto. Boulto oubyen boulta. Boulto si se yon gason, boulta si se yon fi. Ou di, ah, es un bulto ese hombre. Ou di nèg sa yon nèg bitò wi li ye. Yon nèg gwo san, yon nèg gwosye. Pa mal pou fache. Oubyen m di burro. Wè, burro. Wè lè moun nan bitò, ou konn di, ah, misye bourik konsa menn. Tan misye bourik la di l pa mal pou fache. E yon kadè l anfle. Epi pou ryen. Twazyèm fason m ka di, m ka di grosero. Grosero. Él es un grosero. Él es un hombre grosero. C'est un homme grossier. Es una mujer grosera. C'est une femme grossière. La tercera palabra es ògeye. Yo di sa oten. Oten oubyen ògeye. Nou gen soumoun. Kilè yon moun soumoun? Hein? Kilè n kapab di yon moun soumoun? Anben, yon moun soumoun se lè l pa konn limit li. Se lè l pa konn plas li. Wè? Li rantre kote yo pa envite l. Petèt yo mete l nan sal, avan bat je l gentan antre nan chanm. Finalman, l ap pran sa yo rele malonèt la. Y ap fè l malonèt, men y ap di l mo pou ki fè l wont si l konn wont. Kòman yo di sa? Yo di sa entrometido. Sa se bon espanyòl wi. E pa espanyòl lari a non. Entrometido. Encuentro que está muy entrometida. M twouve w vrèman soumoun. Hein? Ou vrèman nan kòlèt. E senkyèm mo a se sòt. So, sòt. Kilè yon moun sòt? Enben, yo konn di yon moun sòt, se lè majorite sa l ap di oubyen sa l fè se bagay negatif. Enben, kijan yo di sa? Yo di moun sa a se yon moun tonto. Tonto pou le masculin, tonta pou le féminin. Tú eres demasiada tonta. Ou twò sòt machè. No puede comprenderte. Tú eres demasiado tonto como un hombre. M pa ka konprann ou menm. Ou twò sòt kòm yon gason menn. E nou gen yon bèl mo la ki se woulib. Hein? Kiyès ki pa renmen woulib? Hein? M ta renmen di m kiyès nan nou la ki pa renmen woulib. Wi, tout moun renmen woulib. Ki yo di woulib? Yo di woulib, mo a trè fasil. Hein? Mo a fasil anpil. Yo di sa, bola. Tankou ta di boul. Dame una bola por favor. Ban m yon woulib tanpri. Hey, dame una bola por favor. Al, delante ahí que me voy. Dame una bola. Ban m yon woulib tanpri, devan an la m prale. Ban m yon woulib, ban m yon ray. Enbesil. Yon moun ki enbesil. Se yon lòt manyè ou ka di l sòt tou, pa vre? Kòman yo di sa? Ebyen, li ekri menm jan an franse, yo di imbécile. Imbécile. Si w pa vle di imbécile, ou di idiota. Idiota. Sòt, idiot, enbesil. Wè? Ou di idiota. Men, yo plis di imbécile ou idiota. Lè w ap di yon moun sòt, enbesil, idiot. Olye de tonto, tonta. Tonto, tonta, li plis gen sans yon moun ki lou, entèlijans li lou. Li plis gen sans sa. Men, lè w di moun nan imbécile, idiota, li plis gen rapò a moun ki toujou ap pran pòz konnen depi avan l ouvri bouch li, li di yon grimas. Dakò? Nou gen le mo anmwey. Anmwey. Kòman yo di mo sa, mezanmi? Anmwey, yo di mo sa de fason. Premye fason an di auxilio. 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 Anmwey. Auxilio, no puedo soportar. Lòt jan m ka di l ankò. M di ayúdame. Wè. Ayúdame. Pa egzanp, de twa nèg kenbe m la pou yo bat mwen, m ap rele pou yo pote m sekou. M ap di oskou. M di ayúdame. Ayúdame por favor. Nadie está aquí por favor, ayúdame. M di pa gen pyès moun nan zòn nan la mezanmi, m di ede m non. Anmwey. Wè, anmwey. Kounye a nou gen yon lòt mo Ayisyen renmen di moun sa anpil. Ki se piten. Piten. Men, tèm vilgè lan se 3011 egal a 111, ki siyifi bouz 1. Ok, gason kou fanm ayisyen renmen di lòt fi mo sa a. Bouz 1 oubyen pit 1. E pa vre? Kòman yo di sa? Yo di puta. Tú eres una puta. No te necesito para mi mujer. No te necesito para ser mi mujer. No quiero casarme contigo porque se parece con una puta. Tú eres infiel. Ou se yon enfidèl. Wè. Tú eres una mujer infiel. Ou se yon fanm enfidèl. Tú eres una mujer infiel. ¿Dónde me voy contigo? Ou se yon fanm enfidèl. Kote m pral avè w? Wè. Men sa, tout sa siyifi bouzen oubyen piten. Ou di puta oubyen infiel. Alò, puta se tèm lari an. Ou tande mo puta nan bouch tout moun. Men infiel, infiel se tèm klasik lan. Ou plis tande mo sa nan bouch moun ki konn li. Infiel. Ok? Nou gen yon lòt mo ki se vòlè. Vòlè. Kòman w di vòlè? Ayisyen renmen di moun sa anpil. Ti vòlè. Yo di sa ladrón. Si se yon fi, yo di ladrona. Wè, ladrona. Ladronazo. Gwo vòlè. Ah, moun andeyò yo. Gad figi w, gwo vòlè. Mira tu cara, ladronazo. Gade figi w, gwo vòlè. Wè, yo di sa ladronazo. Hein, gwo vòlè. Nou gen bèl. Alò, pou nou di bèl, gen plizyè vokabilè pou sa. Men jeneralman, yo di bonito, bonita. Bonito para el masculino, bonita para la femenina. Bonito, bonita. Men yo konn di guapo oubyen guapa. Guapo oubyen guapa siyifi joli. Dakò? Guapo pou gason, guapa pou fi. Yo itilize yon lòt tèm ankò ki se lindo. Hein? Lindo siyifi joli. Pa egzanp, si m ap di espanyòl se yon bèl lang, el idioma español es un lindo idioma. M di lang espanyòl la se yon bèl lang. Èske nou wè? Lè m di bonito, bonita, de manyè jeneral, se sa yo di. Si m se yon bo gason, yo di, ah, Narciso, tú eres un bonito hombre. Ah, tú eres un bonito hombre. Ou se yon bo gason. Si w se yon bèl fanm, yo di, ah, tú eres una bonita mujer. Men, yo plis itilize guapo, guapa pou jèn adolesan. Ou ka itilize l pou yon fi ki nan ventèn ni ou trantèn ni tou. Paske fi renmen lè w ap di yo sa zòrèy yo ta renmen tande. Menm si l p ap janm sa. E nou gen le mo lèd. Lèd se feo o fea. Si, feo. Tú eres feo. Ou lèd. Ou lèd menn. No me mires, tú eres feo. Pa gade m, ou lèd. No te amo, porque eres una mujer fea. Porque eres demasiada fea. Non, m pa renmen w paske w twò lèd. Byen, sètènman videyo sa a, li dwe enterese majorite nan nou pou m pa di nou tout. Paske nou di, ke w gen nivo, ke w pa gen nivo, videyo sa a dwe enterese w. Paske menm lè w gen nivo, ap gen mo la w pa t konnen, sètènman, ap gen mo w pa t konnen la, fò w tcheke l. Bon, ou menm ki pako gen yon gwo nivo nan lang nan, videyo sa ap mande pou telechaje l epi w ap gade l tanzantan e finalman pou rive repòte sa w ap gade e ap tande yo nan kaye w oubyen nan yon bout fèy papye. Epi tanzantan pou w ap gade pou w pa janm bliye yo. Rantre sa nan kabesa w. Hein? Dakò? Ok. Era Narciso que estaba hablando con ustedes. Era un placer. Chao.